De medam sa yo se de sè. Y ap viv nan menm kay. Len renmen lòt. Sa a se Chachou. Sa a se Geti. Mesye sa w ap gade a la a, non pa li se Max. Papa Chachou ak Geti. Manman de medam sa yo mouri depi lè yo te gen sizan. Se Max ki papa, se Max ki manman. Jenòm sa a, non pa l se Djo. Pitit Max. Misye twouve l pa ka mache anba lòd papa l, li kite kay la, l al viv nan kay pa l pou kò l. Men, sa pa rann kont ke li toujou renmen de sè l yo. Jenòm sa a, non pa l se Don Bichay. Matcho zòn nan. Kote l pase, li kite kriye dèyè. Dlo nan zye. Antouka, pran ti chèz ba nou pou n gade istwa sa a. Hey, baby. Hey, hey. I miss you. Kòman w ye? M pa mal non, babe. Se pou toi, baby. Oh, thank you, my love. Kòman w ye? M anfòm, cheri. M te miss you, babe. Mwen menm tou se pa fòt. Oh my God. Thank you, papi. Ah, baby. Mwah. Wou! M ap vin la, kè m sote. M ap vin la. Cheri, papa m pa la. Okontrè, papa m di m li gen pou l sòti avè m avèk sè m nan pita. Li di m kou l ap vini, l ap fè m konnen. Kòman fè prèske se chak fwa paran w pa la ou envite m vin nan kay sa? Men cheri, pou jan papa m gen move karaktè, ou kwè pou sa? M pa kwè w kwè. Ah, cheri. Ou wè pou papa m, m tankou yon bebe. Papa m pa menm konn si m nan renmen. Si yon moun ta di pa mwen nan renmen, papa m ap sezi. Li ka fè kè l mouri, m toujou di w sa cheri. Bon m kou frè m menm, pito pa sa, pa sa pa ka rive. Sekrè enpòtan, tout fanmi w, kèlkeswa se te papa w, kèlkeswa se frè w ap pale m, kèlkeswa se grann sè w, konnen ke w annafè avèk yon moun serye. Ou sure? Depi yo wè m, m ap poze tout bagay. Men cheri lè pou m pa fè w rankontre paran m, sè m, frè m. Okontrè m pale sè m nan de ou men m pa m pè kòmsi pou m ta vin fè w kwaze avèk fanmi m, apre sa pou m rete ou vin fè m yon bagay pou nou kite, se sa m pa vle. Chérie, voilà ce qui est important. Se moun ki vini sou blòf ki nan pè moun. Dayè, m vini avèk tout kè m, mwen renmen madanm mwen e m sa, m jire ke m renmen w avèk tout kè m e ke m deja jwenn moun lavi an te sere pou mwen. Ou pa bezwen wori de anyen, papa w vle rankontre m, it's ok. Frè w vle, it's ok. Sè w vle, it's ok. Je serai disponible, ok? Mesye cheri, koz. Trè trè sûr. Apèn nou gen 5 mwa renmen, m pa vle ou al kraze kè mennen fè m gen pwoblèm avèk fanmi m. Fanmi m rete fanmi m no matter what. Yo toujou di w san pi pwès ke dlo. Jan m sot di w la. Prèske chak fwa m ap vin la, mwen kouri machin prèske 2 zèdtan, 3 zèdtan e menm 4 èdtan, sa depan de jan blokis lan ye. Pafwa se lanmou, se sakrifis. Men ce qui est important, mwen fè l kanmenm. Men jodi a, m anvi di w yon bagay ki trè trè enpòtan. Li pa osi fasil, men ke lanmou ganye. M plis anvi di w cheri. Pou lanmou ke m gen pou ou, pou jan m renmen w, m santi ke se vrèman difisil pou m viv tout gran distans ansanm avè w. Pi enpòtan menm se ke m anvi ke ou move ansanm avè m pou vin jwenn mwen. Oh! Move avè w? Cheri nou poko menm gen 5 mwa renmen non. M pa kwè, m pa kwè. Cheri, m pa di non non but ban m yon ti tan. Cheri, nou te ka gen 2 mwa menm, nou te ka gen 1 mwa menm. Sa depan de jan lanmou nou ye, sa depan de konfyans ke ou fè m gen. M vrèman apresye tout sa w ap di m yo la. Jis ban m yon ti tan cheri, silvouplè. On ti tan w vle? Yes papi. Ou sur on ti tan w vle? Yes babe. Depi m vin la, se sèlman pale m ap pale avè w, m koube m pye ba pou m eksplike w, pou m di w ke je serai très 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 évident et prêt pou m fè tout sa ke w bezwen pou m akonpanye w nan edikasyon w e nan fiti an. Kounye a la m di w sa w pa bay. Si w ap fè chwa cheri. It's okay. Papi kan, baby, baby vini. Ou pa bezwen fè. Se pou sa m te vini. Cheri ou pa bezwen fè tout fache sa. Ok, men pou sa w fè tout bagay sa la. Se pou sa m vini cheri. Men cheri ou fò ka konprann mwen tou. Ou pa bezwen fache baby. Antouka m ap pale avèk, ok. I'm so sorry chérie. Se emosyon k ap annik fè sa. M tèlman renmen w. Se pa paske kòmsi m ta vle kòmsi pou m annik fòse m fè yon bagay. Non men m tèlman renmen w, m vle egzakteman ke pou jan m wè lavi w avè m bò kote m. Yow, emosyon, I'm so sorry. It's okay papi. It's okay. I love you. I love you too baby. Anben ok cheri. Jan m te di w la, kòm papa m bezwen pale ansanm avè mwen avèk sè m nan, m a eseye pale de sa avèk yo, m ap fè w konnen. Yes papi, m ap fè sa. Si papa w vle, si sè w vle, si frè w vle, m prè. Ok? M prè m afwonte yo tout. Depi w gen vrè lanmou, afwonte nenpòt moun nan lavi. Ok? M pap desi cheri. Oh, kot Getty? Enben chita non papa, Getty ap vini. Non, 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 konn Getty kòman l ye? Lè pou sa kote l ap vini an fò l mete tout fòmal li deyò kòmsi se nan seremoni l ap vini. M pa konprann li. Son bagay li toujou ap mete moun an reta. Pa, son bagay li bliye nan machin nan. Poukisa w ap pran pou li la? Pa, Getty ap vini. Non, fò n kòmanse pa gen disiplin, konprann, on lè se on lè. Pa, gen dwa son bagay l al pran nan machin nan oubyen li nan telefòn l ap vini. Kounye a se pretèks w ap pran pou li? Se pitit ou, se sè m, sa w vle m fè pa? Non, fò l korije. Kòman w ye menm? M la wi papa, m la m poze. E ou menm kijan sante a ye la? Ah, n ap kenbe di di, di, n ap kenbe. Se sa wi. Ki fè kote, kote panse Getty la menm? Ebyen papa l yon ti tan l ap vini ou konnen m pa menm konn sa l al regle nan machin nan. Gen dwa nan telefòn li chita l ap pale. L ap vini talè. Men l pa ka fè sa, l pa ka fè bagay konsa. Bon pa l ap vini. L ap vini wi. Men ou konnen m pa, afè tan an, m pa di m pa gen tan pou nou, men antretan, fòk nou ban m, lè nou gen yon lè, se pou nou respekte li. M konnen pa l ap vini. Ba l yon ti tan. Pa. Ban m yon segond wi, m pral rele yon moun nan telefòn nan ban m. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap fè w tann Betty la. M byen ok. Se gade Chachou k prale la non mesye. Fòt lè l bay do fòt ta di se manman l wi k prale la mesye. M pa gen dwa janm bliye sa paske mwen sonje e lè timoun yo te tou piti m te konn vin la avèk manman yo. Yo sanble kouwè de gout dlo wi. Ala kontan madanm sa ta kontan si l ta wè de pitit fi l sa yo jodi a la ke nou te konn ap tou piti vin nan pak la avèk li. Pa gen anyen m ka fè non. Aksepte l jan l ye a. Men memwa sa a, yon memwa ki inoubliyab. Cheri, m jis bezwen konnen si w ap toujou vin wè m nan. W ap toujou vini a papi? Byen ok baby. M ap ret tann ou. I love you too baby. Chachou! Bye. Kote l fè la? Yes pa, men m ap vini. Jeez. Wi, papa. Eskize m, eskize m, eskize m. Papa m gentan ap banm chalè pou ou la wi oh wal abiye fè pil gwo abiman map plede pou ou. Kote non, kote non. Kòman ou pran menm, ou pran men eskize kisa? Sista, kòman w ye la? Monchè, e fòmal, e fòmal ou tap mete pou te vin la? Non, ou konnen m te pale ansanm avè w, m te vin pran yon fason cheve. Asireman ou pa enkyete. Se kòmsi w tou di nou nou pa bezwen gen mennaj, pa bliye fò nou marye, fò nou fè pitit, fò n al viv avèk mari nou, fò nou gen yon fwaye tou. M pa vle w pran sa m di an de travè ou ban m kontrè la. Se pa sa m janm di. Kòm m ta fè di pou n pa fè fwaye a. Si n si pa gen repwodiksyon, pa gen lavi. Mwen menm sa m vle fè n konnen, edikasyon an pou mwen menm, se li k nimewo 1. Bon papa, m kapab konprann, se nou 3 ou genyen, Ahh frè nou pa pa ansanm avè nou men m pa kwè renmen an lekòl la se youn men nou gen laj pou n renmen. Menm sa w wè mwen di pou Chachou a li valab pou ou tou. Mwen konnen papa. Ebyen ou pa gen ou pa gen eksplikasyon m pa gen anyen m pral di w ankò non. Men lekòl la pa ka enpeche nou pou n pa pou enpeche nou. Sa mache pa sa w di m. Ou menm ou toujou la pou ap kontredi sa m di. M sispèk ou wi. Wi men. Se sa sèlman m ka kite pou nou kòm byen. N ap mouri men yo p ap janm nou pral ak edikasyon yo p ap ka pran l nan men nou. Wi. Se kle a. Se sa m ta renmen ke nou fè pou mwen. Ebyen oke papa. M pa yon jij, men m ap pale n kòm papa. Paske m wè jou anvan nou. Oke? Wi. Bon, m pral deplase la a wi. M pa konnen kiyès nan nou k prale avèk mwen. Paske fò m fè yon, fò m ale, paske m gen yon bagay m pral regle. Ou konprann sa m ap di w? Enben pa, kòm mwen te vin ansanm avèk ou, n al lakay, m al lakay la ansanm ak Geti. Se pa lakay w ap tou ale, sis? Wi. Enben oke, m ap pale avèk sè m lan, m ap vin yon lòt moman. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa bliye sa m te di nou. Nou dakò wi, pa. Oke. N ap wè lakay. Oke, pa gen. Ebyen oke pa drive safe wi. Ebyen ok fèt atansyon wi nap vini. Dakò cheri. Gad jan jènjan. Si nou gen jènjan nan men nou. Bon pou pa dat mwen mouri la m pa janm chache yon mennaj. Men pa m gen dwa gen kèk ti fanm li pa vle montre nou li. Antouka sis m gon bagay pou m pale ansanm avèk ou wi. Kisa l ye la? Ok ou pa bezwen vire je konsa m konnen ou manman pès se pa rapò a mennaj mwen an. Mennaj ou a? Sis m pa renmen jan bagay lan la ok. Ok ou vle chita ou pale avè m oubyen ou vle fon ti mache? Ann fon ti mache koz m vle w kalme w ok m vle w kalme w ann ale sis ann ale cheri. Wap kite valiz ou la? Map kite l la m pa pral. Ou sur? Anben na just chita pi devan devan. Sa w ap di m la brother? Sa w ap di m la? M bezwen kòb mwen menn. Sa misye ap di m la? Brother wè aswè a, pa gon jan pou m dòmi san kòb sa. Ok, ok, m ap pull up sou a nèg mwen yo. Ou poko menm gon bon 6 mwa ansanm avèl ou di ou pral viv nan kay ansanm avèl, nan ki bò, nan kay pa m nan wap soti an? Sis kalme w. Ou ka kalme w please? Ey, ey, pa di m kalme m. Pa di m kalme m. Men pa m fèk fin pale de sa ansanm avè w koulye a se sa w vin ou vin ou vin ban mwen pa vre? Aprè sa m ap di se mwen k ap sitire w. Cheri se pa de se pa kesyon de sa. Non non ok m pa vle sa. Talè ou se gran sè m si m pa ka pale avè w ak kiyès m al pale? Dayè ou gentan wè sa papa m di. Mwen pa vle sa. Kòman w pa vle sa cheri? Ou pa menm tande menm. Epi tou. Non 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 m pa bezwen tande w m pa bezwen ale pi lwen. Paske ou pa ka di m ou poko marye ansanm avè l menm fiyanse nou poko fiyanse ansanm avè l. Ou poko menm konnen èske se yon bagay serye. Ok m pap janm kite w pou ale soti nan kay papa m nan kote w wè nap viv la san marye epi nèg la poko janm vin reprezante devan devan m ni devan papa m pou di se mennaj ou ok ou di m sa nan bouch ke mwen menm mwen wè wap pale ansanm avè l m kapab konprann m paka enpeche w pale avèk avèk mennaj ou oubyen yon zanmi, pou mwen menm se yon zanmi li ye pou mwen. Sis, ban m di w, men sa m ap fè pi byen. M ap pale ansanm avèk mennaj mwen an, please pwomèt mwen ke ou p ap di Djo anyen, ou p ap di papa m anyen. Koz ou konnen Djo yon ti jan, Djo li toujou ap fè jalouzi, menm si li pa nan kay la li toujou bezwen konn sa n ap regle, please pwomèt mwen ou p ap di yo youn anyen. Mwen menm. Cheri, sa se yon gwo ris si ke wè n pa di papa m sa. M pa konn kijan m pral kenbe l. M pa konn kijan m pral di l oubyen se ou ki pral di papa m. Mwen poko di l wi ok, mwen poko di l wi m ap pale sa avèk li. M pral, kòm li ap pede Non, si w vin di m sa e paske w gen sa nan tèt ou pou kite kay la. M te jis ap mande w yon konsèy sis. M pral rele l back sè m, n ap pale talè ok. Faites attention. M ap tou tann ou nan machin nan, kot, oh m ap pran kle machin nan nan valiz la wi. Wi. Faites attention. Faites attention, m pa gen ni 2 ni 3, sèl ou menm mwen genyen. M konnen sis, m konnen. Ban m pale ansanm avèk li bebe. Ok. Please, pa di ni papa m ni Djo anyen, koz ou konnen jan Djo ye. Si w fè Djo choute bouda m sè m li p ap bon pou nou wi. E ou konnen ki jan w pral pran, ki jan w pral pran li, si se nan bò goch oubyen bò dwat w ap pran l. E nèg sa deja gen move jan menm jan avè w. Genlè nan tout pitit pa m yo mwen ki pi bon moun nan. Antouka mwen back tande n ap pale. Ebyen ok cheri, faites attention ok. Ok beb. Dakò. Jan papa m di se mwen ki sitire sè m non fò m rele Djo se nou 3 genyen fòk mwen fè l konnen sa k ap fèt paske m kenbe twòp m rete an silans twòp menm ke m konnen Djo pral fache sou mwen men e pou m lage l nan kòlèt li jan ke jan ke sè m lage l nan kòlèt mwen an vakabon sa a. Non. L ap pase sou fyèl mwen. Yo mare lo bak, mare lo bak, brother, mare lo bak. Alo? Sista. Frè m cheri. Sa w genyen? Non, m pa gen anyen, but mwen bezwen w. Chache w anfòm? Papa m anfòm, papa m. Èske w ka vin lakay lan? Paske m gen yon bagay vrèman enpòtan pou m pale ansanm avè w. Ou bezwen m ijan? Enben oke, pa gen pwoblèm non. Enben oke, oke. Enben oke cheri. M ap vini sè m. M ap vini, m ap vini. Enben oke, oke, oke. O, sa k gen la? Oh my God. Sa gen? Oh! Oh! Ou fè m kite. Ou rive vit wi. Kòman chouchou? Ban m di w, Chachou anfòm? Chachou byen. Papa m anfòm? Papa m anfòm. Cheri, ou fè m vin la, bay, ou fè m, ou konnen m gen biznis nan lari a, tèt mwen cho, pale avè m. On tèt fè mal mwen gen. Kisa w gen bebe? Tande, si gon bagay ki wrong pale avè m klè. Ok? Ou konnen m gen nèg nan lari a, nenpòt moun ki ranse a fanmi mwen, pou m pou m pou m regle avè l. Ok? Frè m, ou pa bezwen moute. Ou konnen, m pa ka kenbe l pou kò m paske papa m, li toujou di se mwen ki sitire Chachou. Ni ou menm tou. Nou toujou ban m pwoblèm pou Chachou. Depi w ap pale la Chachou fè yon bagay. Li pa fè anyen ki grav. Men yon bagay li di mwen, m pa vle kenbe l pou kò m, mwen vle pataje l avè w. Sa k pase? Menm ke m pa di papa m. Paske. Pale non! Chachou jodi an, nou t al fè yon ti mache. Li di m li gen yon bagay pou l di m. Pa di m Chachou ansent. Si w ap di m bagay la, di m li klè. Si w ap di m li, di m li klè. Serye wi. Non, li pa ansent. Si l te ansent e pa konsa, m pa t ap menm rele w, m t ap gentan, m t ap gentan kòmanse sabote l. Pale non! L ap kite kay la, mennaj li di l pou l vin rete ansanm avè l, a vle di l ap kite kay lan la pou l al rete avèk malandren. Ah sa. Gade m t ap pete fyèl Chachou. Epi tou ki nèg sa a? On nèg ou pako vin kot papa m, ou pako pase devan m pou Chachou nan nèg. E pa lekòl yo voye Chachou? Oh oh! Enmen, pandan Chachou wè li bounda l ap ouvè, l panse se gran fanm li ye, e bon timoun Chachou ye? M kapab konprann li di mwen, paske mennaj la ap konn di dezèdtan, katrèdtan pafwa. Ki mele bounda moun? Ki mele filèl moun? Mwen di l non. Oh! Li di m piga m di w sa, m oblije men m pa ka kenbe l pou kò m. Ki foli Chachou gen la mesye? Mesye gade jèn fanm alèkile mesye. An Chachou gen foli gen nèg nan kay? Chachou pa la. Non. Lè w wè Chachou, di l pou mwen, m bezwen l. Ou konnen wè, m ba l yon kòl. Frè m talè, ou twò, m konnen w. Ou nan sitirè Chachou tou? M konnen ke sa ba w pwoblèm, sa boulvèse m tou. Men, mwen di w sa, ou panko rele Chachou pou di l sa. E ou k ap sitirè Chachou? Se pa sa! Oh oh! Ou p ap konprann mwen. Men ki jan fè ou menm avè pa m toujou di se mwen k ap sitirè sa. Paske se ou k ap sitirè l. Ok, mwen di w sa cheri, se nou 3, but m pa ka kenbe l pou kont mwen. Antouka ban m di w, di Chachou, ban m kite yon voice pou li. Frè m. Chachou, foli limena. Mwen bezwen w, mwen bezwen pale avè w, enpòtan ijan. Foli limena, mwen bezwen w. Nenpòt lè w, nenpòt lè w lakay la di m m ap vin kote w. Frè m. Foli limena, foli gran fanm, pase l wè ti moun lan l ap pouse, li panse, gade, ban m di w, nèg alèkile, yo gen bèl pawòl pou 2 mwa, ban m di w, gen nèg ki vin nan lavi w, se 2 mwa l vin fè. Gen nèg ki vin fè 3 mwa. Gen nèg ki vin fè 2 semèn. Gen nèg tou se 1 an. L ap pran 1 an, paske l gentan gen yon lòt fanm, pou 1 an rive pou l kite w pou l ale. Men sa Chachou panse l ye la a? Wi m konprann but pafwa m konn ap swiv konvèzasyon li ansanm avèk nèg sa, jan y ap pale an mwen menm nèg sa m deja pa vle l pou li mwen di Chachou non piga li al move avèk nèg la mwen di l sa deja. Sista ban m di w yon bagay. E m pa renmen nèg lan M ap di w bagay. depi sou vwa l nan telefòn senpman. Mwen. Blofè k ap mache. Mèt mèt ban w grenn istwa. M sonje mwen rankontre yon demwazèl. Li di m konsa, Lè nou renmen, fò nou pran 2 mwa anvan n fè bagay. Sè m pa ka ba w manti, m woule kò m fè 2 mwa, aprè m fin m kraze m ale. Ale di m se yon mennaj 2 mwa. Kisa? Chak jenn gason gen tout taktik anba pye yo. Fò Chachou gradye, fò Chachou gen yon bèl djòb nan men l pou l retire papa m kote l ye a. Pa m goumen twòp! Oh oh! Bon, m ale, ban m di w. Non, kite m, kite m m ale. M pa renmen sa. Chachou sa, Chachou sa m konn. M ap, m ap, m ap jwe ak Chachou. Kite m, kite m. Epi, m pa konprann. Si m konnen m pa di w sa. Kounye a Chachou pral, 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 pral nève sou mwen, Chachou pral fache. Se yon sèl sè a m gen, si m ka pa nan fache ansanm avè l. Si m konnen m pa di l, m pa, m pa di l. Pitit, hey, m pa t ka tann pou te vini la. M pa ka tann m al lekòl nan demen si Dye ve pou m ba w istwa sa k pase. Sa k pase? Ou konnen mennaj mwen an? PDS. Sa paran w pa renmen an? E sè m nan pitit, e pa menm tout fanmi menm. Sè m nan, papa m poko konnen, frè m nan poko konnen. M toujou di w sa. Yeah. Li mande pou m move avè l wi sè m. Kisa? Yeah, ou fèk konnen moun nan, kounye a pou nèg la di w konsa pou al move ansanm avè l. Ou pa menm konn nèg la pou anpil tan pase sa. M pa konnen koz m pale avèk sè m nan, bon ou konn sa k fè m mal la, m pale a sè m nan, sè m nan fè yon sèl eklate sou mwen pitit. Bon deja konnen kijan l ye deja. M konnen, men m panse sè m nan te gen dwa ankouraje mwen. M di sè m nan pa di papa m sa, pa di frè m nan sa, li pwomèt mwen l pap di sa, hopefully l pa di anyen. Mezanmi, ou nan, sa w ki sa w pral fè la menm? M pa konnen, m pa konnen ak ki figi m pral parèt ni devan papa m, ni devan frè m nan pou m di sa. M pa konn anyen. Ebyen ou blije reflechi paske m pa panse l yon bon ide pou leve pou al jwenn yon gason pa menm ou pa menm konnen nèg la menm. Lè fini ankò ou pa konnen nèg la pou anpil tan, kounye a ou pral leve pou al rete ansanm avè l. Pandan w di sa pitit, frè m nan gen, se pa dat frè m nan ekri m. Frè m nan ekri m la, m pa janm tande mesaj lan, koz mwen pè. Pandan w la pitit, ban m tou pwofite tande, koz m te nan lari an m te tou pè. Foli limena!